vivan, pandan m vivan la, e lè m mouri pou n vin ranse, mete foto m, m ap kase kou m. Bondye, fè m fon ti mouri, fè m fon ti mouri, pa kite m, pa kite m mouri nèt non. Bondye, fè m fon ti mouri, pa kite m mouri nèt. Epi pou m wè konbyen moun ki rayi m, pou m wè sa k renmen m k ap kriye, sa k rayi m k ap kriye. Apre sa fè m leve. Se lè m mouri n ap vin poste m fè makak. M ap kase kou nou wi. E sòy di sòy fèt, w ap wè ki moun ki pa t janm, ki konn ap wè m k ap blame m, k ap kanpe dan anfas mwen si m poste l, jounen jodi a, se yo ki vin pase pou pi bon, ki fè, ki kouri fè live avan, k ap chèche views a kòmantè. Mwen menm m kanpe dan m di l. Lavi kout lanmò long. M di w sa, moun ki zanmi w jodi a ka ènmi w demen. Fò w trè pridan. Jimmy Danger, zanmi m, repoze an pè. Kriye pa leve lèmò. Tout moun ki te gentan kite l mouri, ou pa t gentan di l ou pa gen anyen avè l, annik di l rest in peace tou senp. Pa vin di w pa t gen anyen avè l. Pa vin kanpe konsa. Annik di rest in peace, nou fini. Men moun ki bezwen fè wè, k ap moute, k tou pwofite ap fè like a views, oh yo, s on frè, menm lè nou te wè l konsa, m pa t gen avè l. Mwen menm moun gen kè. Mwen menm tout moun ki te gen avè m yo, lè m mouri pa azade nou kòmante. Rest in peace sa s on mo kouran l ye. On moun ka difisil pou l di w happy birthday to you. Men rest in peace, se yon bagay tout moun prè pou l di w, sitou lè w mouri. Ou wè lè w ap pati, on moun p ap di w bon vwayaj, paske l konn vwayaj sa gen yon retou ladan l. Men wè lè w mouri, tout moun di w paix à son âme, repose en paix, tout moun prè pou di w li. Di m RIP. Yeah, ou wè mwen menm pa gon nèg, ou wè mwen menm pou tout moun kwè Jimmy Danger pa la vre, se mwen yo mande. Daprè, ou wè maten an la telefòn mwen tèlman ap kraze, yo te wè m gon amitye ki strong amitye. Oh, manje m li arive. Yo wè m gon amitye ki strong amitye, se sa fè y ap mande m. Se sa fè gen anpil moun tou, m pran pasyans avè yo, gen moun ki di m yes or no k ban m gwo presyon. Men talè a la m te nan mall la, m kwaze on moun, e m ka di kiyès m kwaze, fò m di kiyès, m kwaze avèk e Pedro Force, ou konn Pedro Force, e Esther, e moun sa yo, e ou konnen vle pa vle, Jimmy Danger menm lè l zanmi w, tèlman se yon nèg k ap fè des ego trip, l ap trip sou ou, li zanmi w, pafwa Jimmy Danger konn di m pral frape w wi vag lavi, m di men ban m bay fò frap non. Sa di, e menm jan, nan chak bagay gen moun pa, lè l ban m frap yo, li ban mwen yo, li pa ban mwen yo jis nan zo. Chen pa mòde pitit li jis nan zo. Lè sa w wè l di, vag m pral frape w wi, m di pa gen pwoblèm vye frè m. M sonje lè m te di you are selibatè, m melanje yon ti anglè avèk yon ti fransè, bagay sa viral, Jimmy Danger di m p ap kite l pase konsa, m pral frape w, m di frape fò w. Ay ou konn felisite m ou ka konseye m. Mwen di w sa jounen jodi a. Nan men Jimmy Danger m pran pil konsèy. San l pa blèm mwen. Li di m vag pa vin isit la. Lè m vini l di ou wè limyè, vag wè limyè, vag di woy! Vag manke tonbe. Tout sa se trip on nèg ap trip. Lè sa mwen menm li di yo vag pa vin gaspiye kòb ou, achte kay, achte ti tè w, pa vin abiye isit paske kounye a m pran ti wòb mwen kòm sovè pèsonèl mwen. Malgre anpil moun ap ban m frap. Li di strong, e nèg ki toujou di vag fè ti live ou lage slogan w, slogan yo bèl. S on konseye l te ye pou mwen. Nou pa t on senp moun, ou wè lè m vin resi kwaze misye pandan m isit la, se avan yè wi. Nan yon videyo nou wè m lage la lè fèt li e nan Didi's restaurant e la l toujou fete lè l ap di w ti bòs epi l envite m ale n ap enjoy lè fèt Jimmy Danger man. Jounen jodi a l pa la. Vwazen an di, yo, malgre tou m pa t rayi misye. Pa di l. Pa di l. Lè m te vivan, si m te mande w eskiz pou tout sa m fè, w pa t ap padone m. Men poukisa lè m mouri, e lè sa w vle ban m yon padon k pa nesesè? Yon padon k p ap menm itil mwen anyen. W ap wè anpil moun pral kanpe ap di w, yo, e misye se yon nèg ki te konn ap trip. Yo moutre w trip la pa t fè yo mal, yo pa t gen pwoblèm pandan l pa la. Lèzòm gen pou l fè lwanj pou ou, l ap tann ou mouri avan. Lèzòm pral wè tout sa w te vo. Tankou nan yon mizik m te di l, m di w nan egzistans mwen, nou pa t ban m enpòtans, pouki se lè m ale, nou vle pale de mwen, nou te toujou gen pwoblèm pou n fè yon ti lwanj pou mwen, pouki se lè m bay do, nou vin konn sa m te vo. Lavi se yon balèn ki limen nan van, pa konn kilè l ap etèn. Ban m respè m nan vivan an. Lèzòm gen pou l fè lwanj pou ou. Aprè lanmò, aprè lanmò, lèzòm pral wè tout sa w te vo. Aprè lanmò, aprè lanmò, lèzòm pral wè w te merite yon bravo. Aprè lanmò, aprè lanmò, lèzòm pral di ou s on ewo. Aprè lanmò, aprè, lèzòm gen pou l fè lwanj pou ou. Y ap tann ou mouri avan. Rest in peace, frè m. Repoze an pè. Jan m di w la, lavi kout, lanmò long. Lavi se yon kado, lavi p ap fè w kado. Toutotan w gen ti souf la, anvi viv. Pa tann ou kouche pou w anvi viv. Pase gon jan w kouche w p ap ka viv ankò. Pa tann lè w prale pou w anvi viv. E depi lè w kanpe sou de pye w la pou w anvi viv. Pase moun p ap viv pou ou. Sèkèy pa gen de plas. Lè w prale ou pa pral ak pyès moun. Viv pou ou. Chak lè m sonje lè m mouri tout moun pral bliye m, m viv pou tèt mwen, m fè tèt mwen plezi. E de twa jou. E lè w mouri ki moun ki bliye w avans ou konnen moun lakay ou yo retire manje yo pa retire pou ou. Ou wè? Yo retire manje yo pa retire pou ou. W ap wè la e moun lakay ou k bliye w avan. Ou wè si w, ou wè la, depi w mouri e moun lakay ou k bliye w avan. Yo retire manje yo pa retire pou ou. Sa vle di depi w mouri, w mouri pou kò w. On moun ka di w fè pridan, men li p ap ka pwoteje w. Ou konprann? Lè w ti jan fè nwa la, lè w ti jan fè nwa. Si w, se pou tout moun. Gen fè nwa la, m p ap rete tou. Gen fè nwa, so se pou tout moun k ap rele m nan telefòn. Tout moun k ap rele m nan telefòn, k ap plede di m Dagravi kijan sa ye, kijan sa ye, so se konfime. Se konfime, e daprè sa m, ou konprann, paske mwen menm tout moun m wè, moun ki pi pwòch, moun ki di m sa se yon moun ki pwòch li tou menm jan avè m. Ou konprann, tout moun konn wè m avè l, men m chèche yon lòt moun m konnen de bonne source. Ou konprann? M chèche yon lòt moun, e deyò a te yon ti jan fè nwa nan lakou a. M chèche yon moun epi m konnen ki ka plis e konekte pase m, epi ki di m sa. Pandan m te nan mall la talè a. So, m ap di tout moun man, tout fan Jimmy Danger ki te konn ap enjoy OS Show man, ki te gen yon distraksyon nan men l. So, di w sa m te renmen a Jimmy Danger? Jimmy Danger sèl sa, sèl sa nou pral di l te konn fè diferans. Si l ap joure manman w, joure manman w, li trip. Men avèk moun k ap blo a sajès, k ap blame w a sajès, ki fè moun santi w pa vo. Mwen m potko jwenn sa nan Jimmy Danger. Jimmy Danger se yon nèg ki pa t janm blèm mwen. Men l konn trip sou mwen. E trip sou ou a, e pa blèm li blèm nou non, li ba w ti plezi. L ap enjoy des ego trip, yon nèg ki pa gen anyen a moun. Chak lè l kwaze w, lè l fin trip sou ou, ou wè l ba w akolad, li ri avè w. Sa vle di se yon moun k ap enjoy. So kouraj a fanmi Jimmy Danger e kondoleyans madan Jimmy Danger so yon jèn gason misye prèske mouri m ka di menm laj avè m ou konprann men misye ale men nou tout la pou n ale lavi son kado men lavi pap janm fè w kado yeah si nou gon respè pou n bay Nou ka bay dènye respè a nan lanmò. Men kounye a nou pral wè sa Jimmy te vo. Jimmy te yon anti stress pou tout moun. Yeah, menm lè lap trip lè l kwaze w wè e pa vre yo pa sot nan kè l. Sa l di yo pa sòti a lenteryè, yo sòti a leksteryè. Sa vle di se pa yon bagay li dwa tout li menm lè l kwaze w. Lè moun ap blo a sajès se lè sa l pi di. Lè yon nèg pran leson l moute, l ap di yo vag lavi pa bon, misye se yon kokorat, misye se yon nèg e nan vèy pou l chante, vag lavi se yon nèg e sou sofa l vin dòmi nan usa, nèg sa k mechan. Yon nèg k ap moute k di vag lavi fini kounye a e nan Walmart pou l al travay, vag lavi fini, san l pa t kòmanse avè w non. Li veye fin ou. Men avèk Jimmy Danger kap di, yow vag lavi wè limyè patnè misye manke tonbe vag lavi pat konn usa, lap dil lap baw konsèy. Jimmy Danger se inik moun ki te dim lè w vin la vag ou wè tout bagay, ou wè tenis yo te konn ap di yo, pil bagay yap di yo, ou vin viv yo, son opòtinite l ye. Men sanble ti kòb ou, achte kay, achte tè. Demen pou pitit ou, pou madanm ou, pou moun ou, pou fanm ou. Lè l te di m sa a, m sezi mo sa a. Jounen jodi a, m pa lokatè ankò, m se yon pwopriyetè. E lè l te di m sa, m te lokatè. Men si l te vin di m, Vag lavi fò w met rad sou ou, abiye. Sa vle di konsèy li. Ou wè Jimmy Danger se sèl nèg ki simonte m a yon konsèy. Men tout lòt moun, se blo. Yo te wè, vin la pa t merite m, vin la pa t, pa t, pa t, pa t pou vag lavi, senp ti vag lavi yo pa t konnen konsa, vin la, li monte. Se sèl li k pa t gade l konsa. Li trip sou tout moun. So, m ap di w frè m, al an pè man. Lavi kout, lanmò long. Lèzòm gen pou l fè lwanj pou ou, men fò w ta mouri avan. E jounen jodi a lè m moute sou rezo a, hum, pou m gade, m di w menm, menm moun ki konn ap kwaze m k ap blame m, k ap di si m poste Jimmy Danger, y ap kraze m. E lè m poste l vre yo moute yo trip sou mwen. M wè jounen jodi a la, li tounen yon janbon pandan l pa t bè kizin. Pandan l pa t yon bon aransò nan bouch yo. M di nou n ap konprann lavi lè nou konprann poukisa pizza a fèt s on sèk tou won.